Mesye, m pa konprann menm non, depi lotrejou nèg yo ap kite m poste nan baz la mwen sèl anm, sak pase nèg yo menm? M pa ka konprann. Se mwen sèl anm nèg yo ap kite vin poste nan baz la. Ebyen m gon pwoblèm ansanm avè yo. M fè yo yon bagay, m pa ka wè nèg yo menn. Shit, m pa ka konprann non. Nèg pa gen zanmi konsa papa. Ou vin nan baz, lè baz pa ka reyini menn. Li pa bon. Yo, sak cho menm? Ya. Kòman sa ye menn? A pa sèl ou nan baz la, kote lòt nèg yo menm? Ah bon mesye, nou kite se mwen sèl kap poste nan baz la, m pa ka konprann non. Yo di m fè nou kèk bagay nan baz la. Ou konnen menn, nèg pa ka rete nan baz chak jou menn, fò mete may nan lari a pou chache. Ah, m ka konprann men mwen sèl kap poste tout jounen la. Bagay la pa ka fèt konsa bòs. Yo, m toujou tande y ap di depi w mouri, matant ou ranplase w. M resi wè sa wi menn. Kòman? M pa konnen yè swa m dòmi m reve, m wè m mouri. Ou konnen madanm nan tou ranplase m? Ah, si w te mouri okontrè sa t pi bon pou mwen menn. Madanm ou t ap ret pou mwen sèl menn. Kisa?